chite, pa veye m gwo vant fè m mal la. Sa k pase? Men non pitit, men vant la fè m mal anpil. Woy! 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 Sa w gen la? Woy! Woy, m nan pwoblèm pitit. Kanpe, kanpe. Oh, nan pwoblèm non, sa w gen la? M nan pwoblèm. Yo mete w deyò lakay ou? Non, manman m mete moun siveye m. M ap kouri pou avèg la pa rann pou m ka vin wè nou la sou moun. Si nou la pa rann manman m. Kòman w avèg la ka wè w? Li sou moun. Avèg la sou moun anpil. Li pa ka wè w. E si moun pa pale fò pou soud sa pa tande pou l pa al di manman m men n ap fè diskisyon la. Soud? Wi, men mèsi ak soud la la pou l pa tande, pou l pa di. Kòman l ap fè tande? Ah pitit ranje kò w. Oh, wap koman la pitit. Eh, bliye ban sa. M al achte yon bannann gwòs bòt pou manman m pou m ka fè yon ti labou. Mezanmi, m kite dlo a sou dife a. E grate dlo a m vin jwenn m oblije manje grate dlo a m pa manje grate dlo a non. Ah pitit ou poko di anyen la vre a manman m ap lave chemiz inifòm mwen an pou m al konpoze. Pitit, manman chache digo l pa wè digo. Manman oblije al nan lanmè a, li pran pati ki ble a pou l met rad la tranpe nan digo a pitit. Kot manman jwenn lòt lanmè sa la? Pitit, m pa konnen non lè m mande l li di li pa di m. Paske m bezwen yon dlo lanmè ki sale. Oh, dlo lanmè ki sale. Pitit, w ap jwenn yon dlo lanmè ki sale se vre wi. Li ra pou jwenn li, li ra pou jwenn li. E pitit, an palan de sa, avan yè vwazin nan kite ti bebe l la la. Bebe a pran lèt la, l vide dlo ladan e mwen menm ki wè sa, m pran lèt la, m mete l nan solèy pou l ban m lèt an poud la pou bebe a ka jwenn. Sinon la, l t ap kale l wi. Oh, li t ap jwenn. Pitit, manman la chou igwaz pou nou ankò. Oh! Si w pa t met lèt sa nan solèy la, pitit, manman l t ap kale l. Manman l t ap kale l. Mezanmi pitit, m bliye ban nou zen. Avwe m pilon kaka fanm li tèlman santi. M pa ka antre nan kay la sandal la non. Oh! Pitit ou poko di anyen la, anvan yè pitit, m wè yon moun fou k ap mache, tèt dwat devan dèyè. Oh! Yo kite l nan lari a? Wi, m fin pale, ou fin pale. Manman nou ba nou manje, vant nou plen. Mwen menm deja grangou la, nou rete la pale nan zòrèy mwen, m ale. Oh, kòmsi pa gen moun fou tèt dwat devan dèyè lakay ou? Ou se youn tou granma. Bon, w se youn granma. Koze k gen isi?